right, ki pataje ansanm avèk nou e ansanm avèk lòt regwoupman davoka ke nou fè pati de li, se ke genyen omwen 2 kategori moun ke y ap chèche. Premye a klè, dezyèm nan pi enkyetan, right? E m ta vle di pa klè, men selon yo menm se sa y ap chèche. Premye a, se ke sonje ke prezidan an te pran yon desizyon ki di ke lontan, pou w kapab fè depòtasyon ekspeditiv kont yon moun, fòk ke moun nan gen mwens ke 14 jou nan peyi a. Kounye a yo deside ke se pa 14 jou ankò, se 2 zan, ou sonje sa. Nou te fè yon videyo sou sa mwen menm avè w. E si depi moun nan poko gen 2 zan nan peyi a, nenpòt lè l te rantre, nenpòt kote ou jwenn li nan peyi a, ou ka fè depòtasyon somè sou li, sa vle di ke ou ka pran l retire l. Avan sa, se te depi moun nan deja nan peyi a, ba l chans pou l al defann tèt li devan yon jij. Depi gen 14 jou oplis, ou pa ka fè depòtasyon ekspeditiv ankò. Jodi a, yo deside ke non, e pa sa n ap fè. N ap fè depòtasyon an byen rapid. Right? Depi moun nan poko gen 2 zan nan peyi a. Sa vle di, kategori moun ki te rantre nan peyi a, ki pa t gen estati depi lè yo antre e ki gen mwens ke 2 zan, ki sa gouvènman ap chèche fè? L ap chèche fèmen dosye ki nan tribinal la. Yon fwa ke l fèmen dosye nan tribinal, sa vle di ou pa ka di ke w gen yon dosye azil oubyen yon dosye lajistis ap deside sou li, fòk yo ba w tan pou fini, non, li fèmen l. Menm kote l fèmen l lan kounye a, l kapab arete w pou l fè depòtasyon ekspeditiv. Dezyèm kategori moun ke yo vle atake tou, oubyen ke ta sanble ap atake tou, se anndan tribinal yo, se tout moun ki te resevwa yon, ki ke te gon ouvri yon dosye tribinal pou li, avèk dokiman yo rele an anglè notice to appear la, ki nou ta ka rele yon manda konparisyon. Tout moun ki te resevwa dokiman sa mwens ke 2 zan apre w fin antre. Sa yon ti jan pi laj. E di lè moun nan antre sou fwontyè a, malgre yo bay 1 an efò nan CBP One nan, yo tou ba l dokiman sa. Notice to appear. Notice to appear la. Yes. Etan done ke moun sa gen notice to appear, mwens imedyatman ke l antre nan peyi a, donk, teyorikman, li ta va sanble tonbe anba chapant sa. Men, nan pwosès yo jiska prezan, nan fason n ap swiv yo, se ke avan jou odyans lan, yo konnen ke moun k ap vini, se pa tout moun ki nan sib yo, yo gen yon lis espesifik ki nan sib yo. Yo mete ofisye chita nan chanm nan, ofisye ICE ki pa mete inifòm, ki mete rad nòmal, ki chita nan odyans lan, pandan odyans la ap fèt la, e k ap veye moun sa a, ki sa desizyon jij la ap ye pou li. Si jij la deside, epi menm kote a tou, yo pase avoka gouvènman an lòd, pou ke avoka gouvènman an kapab chèche fè jij la fèmen kes sa pou moun nan. Imedyatman ke jij la fèmen kes la, e pafwa menm si gen objeksyon, yo fèmen l kanmenm, right, paske yo di ke nou te louvri kes la, se nou ki te louvri l, se nou gouvènman, se nou menm ki te chwazi mete aksyon piblik kont ou. Donk, kounye a la nou chwazi stope l, ou pa ka anpeche nou stope l. Epi yo stope l sou baz sa. Byen ke gen anpil agiman valab ki kont sa, men reyalite politik la fè ke agiman sa yo, yo difisilman ka reyisi jodi a. Sitou devan yon jij ki li menm tou, se yon jij k ap travay pou pouvwa egzekitif la, li nan depatman jistis, epi avoka ki anfas li a pou gouvènman, li nan lòt depatman. Men yo toulede, yo fèt se anplwaye gouvènman yo ye, ki petèt gen pè pou sa gouvènman ka panse de sa y ap fè. Donk, imedyatman ke yo fèmen dosye a, nan koulwa tribinal la menm, lòt ajan ICE ki la yo, yo arete moun nan. Pawòl imigrasyon.